M tounen pou m vin remèsye nou e pou abòne nou, nou ban mwen. Mwen arive avè 500 abòne sou YouTube. E se gras avèk TikTok, gras a TikTok, gras avèk ekip fan mwen yo ki k ap abòne ansanm avè mwen, m arive genyen 500 abòne. E mwen remèsye nou e nou toujou kontinye konsa e nou toujou kontribye ansanm avè mwen e nou pap regrèt. E sa ka rive e nan moman yo nou pa bay boul premye lo, men nou bay boul pou nou fè ti kòb kanmenm. Yè nou bay e yè maten nou pa bay, yè nou bay 22 e nou bay 25, 22 nan Florida, 25 nan Georgia. E bon, maten an m swete nou fè koze maten an genyen. E an nou rete fokis epi kontinye banm love la sou YouTube. Kontinye pase banm love la sou YouTube. Ou menm ki sou TikTok, on gran bon lafwa, on gran bon ginen yo. E nou pase banm love la. E tou, bon zanmi yo tou, bon fanatik, bon peyizan, ekip peyizan, moun ki konn sa vle di peyizan, pase banm love la sou YouTube. Epi nou pap regrèt sa. Ou konprann? Paske YouTube apèn voye mesaj ban mwen ke m atenn avèk 500 K, 500 abòne, pa 500 K, 500 abòne. E nou kontinye, mwen bezwen 500 moun ankò. Kounye a m manke 590, paske m avèk 510. Epi, jis pou m kapab avèk yon K. E nou kontinye travay, e nou desten an, se te pou 1 K. Epi nou apre pou nou travay pou 2 K, men nou konnen, nou espere ke disans pou mwa desanm, e 490 abòne a ap monte pou l ka atenn avèk 1 K. E m espere sa avè nou, zanmi m yo, fanatik mwen yo. Tanpri, m remèsye nou. Ok, love pou nou.